Si nou pè zen, rale kò nou, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, ou pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen, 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 pral gen. Bonjour. Sa vizaj mwen ye la. Bonjour mes amours, nou konnen ke m pa renmen makiye. M pa renmen makiye non, mwen se jan paresseuse pou m makiye alò. Ok, videyo jodi an, se pou m vin bay tout verite konsènan mesaj yo ki te pran lari an. Paske anpil moun ap joure mwen, mwen se konsa ke mwen ye. Lè yon bagay fèk pase, e l ap difisil pou m pale de li. Ok, kòman sa fè kòmanse pou m reponn moun nan konsa? Paske dabitid, moun ki vin joure m nan, se sèl mwen l fè sa. Poukisa se sèl mwen l fè sa? Se paske li konnen ke l ap fò e difisil pou m ba l repons. Ok. Dans la soirée, pandan ke mwen nan travay mwen, ah, e se byen malere, telefòn sa pa gen entènèt, so m p ap ka vrèman li mesaj yo e m p ap ka di tout sa ki te ekri nan mesaj yo non plis. Dans la soirée, pandan ke mwen nan travay mwen, epi gen yon moun ki ekri mwen. Gen yon fanatik ki ekri mwen. E se pa fake page ki te ekri mwen. Se yon fan fidèl. Sa vle di moun ki ekri m nan mwen konnen li. De moun ki te ekri m yo, se te Kimi Lapeste, ke nou ka toujou wè ke m ap salye avèk yon lòt, m pa raple m non li. Paske m kwè ke li tou dezabòne, m pa konnen, m pa konnen. Men se yon fanatik ke mwen konnen. Sa vle di mwen pa konnen li non, men mwen konnen li, se fan fidèl JS ki ekri mwen. Ok. Lè moun nan ekri mwen mesaj la dans la soirée, mwen defann tèt mwen sou sa ke moun nan vin di m nan. Ah, kòm mwen te di nou, mes amours, m ka ale dèyè. Kòm mwen te di nou, mes amours, m te ale eseye mete minit sou telefòn nan. Jis pou m te ka gen mesaj yo, paske m pa vle pale san ke mwen pa gen mesaj yo. Mwen t al mete minit sou telefòn nan. E li pa mache non, men pa kont mwen konekte li avèk sou Wi-Fi telefòn sa. Sètadi, mwen konekte sou sa m ap pale, sou sa ke m ap fè videyo an la. Paske telefòn sa e pa telefòn mwen li ye, se telefòn pitit mwen an, lè pa gen, lè lari an cho, lekòl la still toujou fonksyone via telefòn nan. Via, m pa konnen, Classroom, men pa kont mwen mete sou telefòn li pou l plis fasilite m. Wi. E sa ki te pase, se dans la soirée, pandan ke mwen nan travay mwen, gen yon fan enkondisyonèl, sètadi fanatik nou ke m konnen trè byen, yo de an, yo ekri m, yo ekri yon mesaj anba yon foto m. Yo di, tan nou ipokrit, tan nou trèt, tan nou sesi, tan nou sela. Epi lè yo ekri mesaj la, mwen menm mwen reponn yo. Men mwen defann tèt mwen, san ke mwen pa akize pèsonn. Ou konprann? Mwen defann tèt mwen san ke ni mwen pa di fout, mwen pa di mèd, mwen pa akize pèsonn. Men si nou anba foto m nou vin kòmante m defann tèt mwen, ki rezon ki fè ou ale ou siprime kòmantè lan? Sètadi, anba foto m nan, m pa gen dwa a lapawòl tou? Anba kont IG m nan, m pa gen dwa a lapawòl? E m pa di l anyen, m di anyen konsa, bagay. Sètadi, moun nan resevwa yon lòd, li gen lè pran screenshot lan, l voye ale, epi yo di l siprime l, li siprime l. M pa di anyen. Kounye a la, nan demen si Dye ve, nan menm sware a, li fin siprime l, li genlè pa satisfè de sa l sot fè a, nan menm sware a, nan menm sware li fin fè sa l ap fè a, a 1 è di maten, li al ekri m. Sa vle di li t ap fè, li t ap chat, li al ekri m. Lè m ap pale de fake page la, m p ap pale de staff ke m te ye a. M ap pale de moun ki kòmanse ekri m k al fè fake page la, paske se avè l m kòmanse, m te kòmanse pale. Lè l ekri m, li joure nou ipokrit. Ou konprann? Kounye a la, mwen di l konsa ke, èske se moun nan ki te konn peye ni lekòl pitit mwen, li te konn ban m manje ki fè l ap vin di m ipokrit lan? Paske se sa m jis reponn li. Kounye a la, m di konsa, m di l chache moun, chache moun ou anvi di ipokrit la. Bagay. Sa vle di, jiskaprezan m pa joure li. Kounye a la, lè m pral joure l, e lè l ap vin di m konsa ke, o, m te renmen Ricardo. bagay. Epi mwen jalouz de madanm li. La, mwen vin enève. Ou konprann? Mwen vin enève. Malgre l fin di m sa, m di l konsa ke pou m montre nou, m tèlman wè ke se avèk yon fanatik m ap pale, mwen reponn moun nan, mwen di l konsa ke, Ricardo bon moun ka renmen l. M di, kòm li pa yon nèg so, mwen di ou menm chèche Ricardo pou w tou pou fanm renmen. Sa vle di jiskaprezan, mwen still ap pale avèk yon fanatik. Lè m wè li enmède m twòp, lè li enmède m twòp, epi kounya la, m kòmanse ap joure l. La m kòmanse enève. Paske m di w konsa ke dans la soirée li ekri m, li resevwa yon lòd, li siprime kote mwen menm mwen te gen aksè pou m te defann tèt mwen an. Li siprime li. Epi nan menm sware an, nan menm moman m ka di, li wè siprime an pa ase pou li, li vin ekri m an prive kounya. Ou konprann? M pa ka di li vin ekri m an prive. Gon fake page ki vin ekri m an prive kounya. Sètadi, se swa ke gen yon moun ki aprann ke m di tèl ou tèl choz avèk yon fanatik, li fè fanatik lan siprime l, li vin ekri m an prive, oubyen fanatik lan fè yon fake page, li vin ekri m an prive. Ou konprann? Se yon pwobabilite li ye, se ka sa, se ka sa. Ok? Kounya la, tout lè m ap joure an, diferamman avèk sa, videyo m te t ap sikile kote yo t ap di ke m di langyèt manman w, m pa t janm di langyèt manman l. Mwen t ap pale, jiskaprezan m te still ap pale avèk fanatik la. M te still ap pale avèk fanatik la, paske jan si, kit sa k t ap pase antre mwen avèk yon moun, imedyatman m te konn manman w, m te, bon, m pa renmn, li rare pou m ap joure avèk yon moun pou m antre nan manman w, si w pa enève m, enève m, enève m, m bezwen di w yon bagay ki deranje w. Si w wè m ta rantre nan manman moun, konnen se yon gason k ap di m move pawòl, epi m gentan konnen ke m p ap ka janm di gason move pawòl ki pou deranje l, se de manman l pou m pale l, pou l ban m lapè m, petèt, men l difisil. E lè moun ap pede ekri m, ekri m, epi kounya la, mwen fache. Jiskaprezan, mwen te panse ke m ap pale avèk yon fanatik. Sa ki pral fè m vire fil konvèsasyon mwen an nèt, se lè ke mwen wè moun mwen te panse ki yon fanatik lan ap di m des mots qui me sont familiers. Des mots ke mwen santi ke m abitye tande mo sa yo. Mwen abitye wè mo sa yo, m di kyèt, m di la sa pa yon fanatik ankò. La mwen vire faz la avèk moun m ap pale an. Men, tout o debi konvèsasyon an, tout o debi konvèsasyon an, mwen te panse ke se avèk yon fanatik m ap pale. Sètadi, sa ki sòti ki di ke m ap joure manman demwazèl la, se pa sa ditou. E manman l konnen tou m pa t ap joure manman l. E si se ta li, oubyen nenpòt moun ki ta vin ekri m, yo vin ekri m paske yo konnen m p ap joure. Tout moun wè ki ekri m, ki sou fake page k ap enmède m, yo ekri m paske yo konnen m p ap joure. Moun ap di m te konn tire pwen. Yeah, m te konn fè l. Men lè m te konn ap fè l la, nou te konn wè m ap di betiz. Non, m pa kochòn. M pa kochòn. Ou konprann? Ou wè si m t ap di betiz, m gen lenpresyon chak semèn yo t ap voye yon lis betiz bay moun, gade betiz Milou ap di. Se paske m pa renmen di betiz, mwen plis renmen restrend moun. Gen anpil moun k ap wè nan moman sa yo, se kounye a m like kòmantè yo. Se kounye a m reponn kòmantè yo. Poukisa? Paske dabitid yo te konn abitye joure m. Ou konprann? Yo te konn ap abitye joure m, san ke yo pa t gen anyen avè m, yo te konn ap joure m pou moun, paske m te konn antre kò m nan bagay moun. Alepòk, olye ke m te nan joure avè yo, m te konn pito restrenn kòmantè lan. Mwen pa li li ditou. Ou konprann? Kounye a la, vu avèk sa ki vin pase an, lè yo ekri m pafwa m ka ouvè kòmantè lan, m wè yo pa di anyen ki mal, epi m just like kòmantè lan. Mesaj yo tou, imedyatman yo te joure m yon fwa, mesaj lan tou, li ekri kont restrend. Sa vle di, lè yo ekri m pa ka li, se si m vle, m ap li mesaj la. Imedyatman m wè kont restrend, mwen tou pa li mesaj la paske m panse ke se joure y ap joure m, kòm dabitid. Kounye a la, sa k fè m li mesaj yo, se paske moun sa yo ka ekri m, e bon pou ou, ou te konn fè tèl bagay twòp. Ou konprann sa m ka just ri. Menm moun ki t ap joure m dènyèman, m ka montre nou, gon moman m rive, se ri m ap ri l. Paske, se konsa m ye, lè yon moun ap joure m m pa konprann, m pa konprann pye, m pa konprann tèt pawòl la, se ri m ri moun nan. Lè m ri l, pou m montre w tèlman moun nan sou zen wi, lè m ri l li di m sanwont. Ou konprann? Kounye a la, la, ou enève m. Epi l ale l pran depi se pòs. Vous voyez? La se ri m ap ri moun nan k ap ekri m. Ay, kote. Wè, nou wè se ri m ap ri moun nan. Moun nan ap ekri m mwen m ap ri l. Epi, se aprè, mwen vin di kèt, mwen di mo sa m tande l deja. Mo sa m tande l deja. La, mwen vin vire faz konvèsasyon m nan. Mwen jis fè videyo sa, pou videyo ki t ap sikile, ki t ap di ke mwen di gèt manman demwazèl la. M pa t di l ditou. M pa t di l ditou paske o kòmansman, m santi ke m ap pale avèk yon fanatik ki kòmanse enmède m depi dan la sware. Nou konprann? Se avèk yon, si tout moun, si yon moun pran san l pou l li kòmansman konvèsasyon m nan. Paske lè Doudoune ap bay konvèsasyon yo, li bay yo devan dèyè, jan m ap gade an la. Li ba yo devan dèyè, m pa konn kiyès ki te voye l ba li, moun nan genlè mal voye li, li bay yo devan dèyè. Men, si l ap li byen o kòmansman, l ap wè ke tout kòmansman konvèsasyon m nan, mwen t ap pale avèk yon fanatik k ap enmède m. Lè kòmsi m wè l pa vle kite m an repo m vre! Kounye a la m kòmanse antre kote m pa sipoze rantre. Lè kòmsi kounye a m wè l ap ban m ti bagay, w ap mouri wi. O, ou p ap rete? W ap rete. Ti pawòl sa yo, m abitye tande yo. Ou konprann? Mwen abitye tande yo. Se sa k fè m di konsa ke moun k ap ekri m nan, sa ka rive gon pwoblèm ki fè l mete mesaj yo deyò. Men moun k ap ekri m nan, se yon fanatik pur ki t ap ekri m, si tout fwa ke se pa t demwazèl la vre ki t ap ekri m. Si tout fwa ke se pa li menm ki t ap ekri m, se yon fanatik, se yon fanatik, se yon fan enkondisyonèl ki t ap ekri m nan. Paske se yon moun ki konn langaj moun li vin fè pase, li vin pase pou li an. Se yon moun ki konn langaj lan byen ki vin ekri m. Sètadi, m jis wè kòmsi gen videyo k ap sikile, m sonje ke m te gen yon videyo m te fè bagay lontan, m t ap pale de amitye, m wè gen moun ki pran videyo a, yo resòti videyo a, e ke y ap di men videyo m fè, e pa vre, m pa fè, kòman di, m pa fè okenn videyo. Ou konprann? M pa fè okenn videyo apre bagay lan fin pase an. Se jodi an m just di ke, e vu ke moun yo ap ekri m, gen moun ki ap di m konsa, yo pa t panse ke m te maledve konsa, m antre nan manman tifi an, m di en en. Mwen di konsa moun yo mal konprann. M pa pèdi tan m kòmsi al ekri moun grenn pa grenn. M ap di e pa sa, e pa sa m di jis. Ban m jis fè yon videyo pou m di konsa ke mwen menm m pa t antre nan manman l. M te jis antre nan manman fanatik ki t ap enmède m nan. Lè fanatik lan vin, lè moun nan vin ap di m des mots qui me sont familiers, kounye a la mwen menm, m antre m vire fas konvèsasyon avèk moun nan. Konprann? Jiskaprezan, si kòmsi fanatik yo te pran tout libète sa pou yo te vin ekri m, se paske gon moun ki ba yo libète an. Gon moun lè ou fè yon tenten li aplodi avèk tenten ou fè a. Paske lè moun nan te vin kòmante an, si tout fwa ke li gon moun ki te di l konsa ke pa al antre anba foto demwazèl la kòmante an konprenan ke se mwen ki voye w, li t ap sispann. Ou konprann? Li fin kòmante pou 1, apre sa, li siprime kòmantè lan paske mwen te defann tèt mwen, epi m al resevwa yon mesaj ki prèske menm jan. Li pa fòseman se li menm. M pa di ke se menm moun ki t ap ekri m dans la soirée an. Ou konprann? Men pa kont, mwen resevwa menm mesaj avèk kòmantè lan. Mwen menm, se nòmal, se imen m ye. Imedyatman yon moun ap anmède w antanke imen, se san k ap koule nan venn ou. W ap gaye. Ou konprann? Moun nan ap chèche la petite bête, li jwenn. Men se pa mwen menm, kòmsi se pa mwen ki ni al enmède moun, ni al ekri moun an prive, ni al joure moun. Dayè, depi tan e dè tan, yo te konn toujou ap pataje mesaj tout moun, yo pa janm pataje mesaj kote m joure yon fanatik, ni kote m fè maledve avèk yon fanatik. Sètadi, depi w wè m, depi w wè e, ah, m bliye mo a. Se ke moun nan enmède m tout bon, tout bon, tout bon, tout bon. Moun nan enmède m tout bon, tout bon, tout bon, tout bon, tout bon, tout bon. Ya, jan m di nou an, se san k ap koule nan venn mwen. Mwen fè plizyè jou, m ap gade yo k ap joure m, k ap denigre m, k ap pataje foto m sou Facebook, mwen pa di yo anyen. Men gon moman m rive, m ap fache. Ya, gon moman m rive m ap fache. E se si m pa ka di m ap fache. M pa tolere moun enmède m tout tan. M pa bezwen fache pou sa. Ou deranje m. M pa fache non, men m pa tolere moun enmède m tout tan. Ou konprann? Depi w enmède m tout tan, ou jis deranje m. Ou annuiye m. Ou konprann? Ou annuiye m. Depi w enmède m tout tan. Ou leve, nou fè semèn nan, nou ekri m, nou pibliye foto m, nou dis nou dat, m pa okipe nou. Ou konprann? Epi apre sa, fake paj monte, fake paj ap ekri m. So, sa deranje m. Jiska prezan, m pa konfime ni si se yon JS, ni si se pa yon JS ki te ekri m, ni si se dis, ni si se dat. Ou konprann? M pa konfime moun ki ekri m nan. Men mwen te jis fè videyo a pou m jistifye yon grenn bagay. Jan ke Doudoune te di nan videyo la, lè m t ap fè videyo a, m di, kolangyèt manman, excusez-moi, li pa t janm le ka lè m t ap fè videyo m nan. M pa t janm di kolangyèt manman entèl byen presizeman. Lè m t ap fè videyo m nan, mwen te jis joure moun ki t ap ekri m nan. E sesi, tout lè kòmsi mwen vin ap pale avèk demwazèl la dirèkteman, se lè moun k ap ekri m nan vin ap di m de mo, mwen di nou sa ankò, ke mwen santi mwen abitye tande. Se kòmsi se pa t le ka, si l pa t ap di m de mo. E m ap di nou mo yo, mo li di m ki fè kòmsi m di kyèt. En en, sa, gen lè se entèl. Se lè l ap di m konsa, w ap mouri wi. O, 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 w ap dis, w ap dat. Ou konprann? Mo sa yo se mo m abitye tande anpil. Vwala. Bon, se la mwen kite nou, se jis yon ti bout videyo m te vle fè. Paske jan moun yo ap fè konprann li an, mwen m pa konsa, m pa yon moun ki maledve. Si m te yon moun ki maledve, sensèman nou konnen trè byen ke moun k ap anmède m, k ap ekri m yo pa t ap ekri m. Paske yo te gentan, yo t ap gentan konnen reyaksyon mwen. Sètadi m pa yon moun ki maledve, m pa yon moun k ap di moun betiz. Dayè moun ki konn abitye enmède m otrefwa yo, lè m konn ap pede takinen moun, ekri tenten sou stati m yo, tire pwen sou stati m, moun ki konn abitye enmède m, ap reponn mwen, ap di m betiz yo, yo konnen fò e byen ke m pa maledve, m pa nan di moun betiz. M te gen mo pa m a dire. M te jis kòmsi mwen pa renmen kòmsi lè yon bagay fèk pase pou m pale. E sa fè kòmsi m te di ke ban m tann sa pase. Ou konprann? Men mesaj ki moun ap ekri m, oh, pa t panse m te maledve, yo pa t panse m te dis, yo pa t panse m te dat. M pa maledve, tout bèt jennen mòde. Ya. Tout bèt jennen mòde. Pa gen yon medya ki ka di konsa ke m konn abitye joure moun, yo konn wè moun ap poste bagay kote m ap joure, m pa konn joure moun, men moun nan enmède m wi. Moun nan ap enmède m depi dan la sware. Lè kòmsi mwen m gen ti aksè pou m defann tèt mwen an, li siprime l. Kòmsi se te anba foto pa l li te ye. Ebyen mwen menm lè li antre nan bòks mwen, m voye l anlè m ble a trap li. Ou konprann? Lè m wè pawòl yo ap chanje nan bòks lan, m vin panse ke se yon lòt moun, mwen reponn yon lòt moun kounya. Jiskaprezan pa gen k di m kiyès li te ye, m pa konnen. Se yon fake paj ki ekri m, se yon fake paj ki kreye sou non m, ki ap ekri m. So, m reponn fake paj la. Pa gen moun ki pa t ap reponn li. Ou konprann? Depi avan yè fake paj pa ekri m ankò. Fake paj pa ekri m ankò. Kounya gen moun k ap di, oh nou vini sou bon paj nou, nou dis nou dat. Depi dènyèman, depi lè sa fin pase an, fake paj pa ekri m ankò. Moun toujou ap ekri m bagay radòt, men kan se sa yo ap di, ou engra, ou trèt, ou sesi, non, yo ap di m, oh m maledve, oh m maledve, m pa t panse sa pou ou, ou pa konnen m, ou pa ka di m maledve san ke ou pa konnen m. Ou konnen m? Non, mwen se yon moun ki renmen bay blag, mwen se yon moun ki renmen ri, e sa fè kòmsi menm lè yon moun gen pwoblèm avè m, wi, l ap toujou ap fè ipokrizi avè m, l ap ri avè m, l ap griyen avè m, paske òdinèman m renmen ri. E lè l dèyè do m l ap pale m mal, paske de nati mwen konsa, m renmen ri, m renmen bay blag. Lè m kot moun nan, e menm lè l ta anvi move, wi, men l pa wè li menm kòmsi k pral move, ki pral dis, ki pral dat avè m, epi lè m vire, yo fè do m tounen toupi. Ou konprann? Sètadi, moun k ap di m maledve yo, retire sa nan tèt nou. M pa maledve ditou, men sonje chak moun gen yon ti kochon k ap dòmi anndan l. Gen moun ki jis mal itilize ti kochon pa l la, mwen m konn kòman pou m itilize pa m nan. Men chak moun gen yon ti kochon k ap dòmi anndan yo. Se lè, se jis ke w pa anmède moun nan, ou pa jwenn avè li. E mwen menm, pou yon moun jwenn avè m, fò w fouye, w fouye, w fouye, w fouye, w anmède m, w anmède m, w anmède m. Yon moun ka di w stupid, m ap di w wi, paske m renmen fè bwi, m renmen pale fò, m gen gwo vokal menm de nati. Men kan il s'agit de maledve, l ap difisil pou yon moun di m maledve. Wè lè m ap ri, m ri tankou yon jèn gason, men lajè lalwèt mwen. M ouvè lalwèt mwen byen laj pou m ri. Men lè kòmsi se pou, men joure moun li fò e difisil. Fò, fò e difisil pou m joure avèk yon moun. M ap plis bloke w. M ap plis bloke w olye ke m chita m ap joure avè w nan telefòn. Bon, m ale mes amours, se ti bout videyo sa m te jis ap fè pou nou. Moun k ap di m maledve yo sispann, paske si m te maledve nou konnen trè byen m t ap joure nou byen joure. Avèk tenten n ap di m yo. Epi m ri nou lè n ap di m maledve tou. M ri nou wi. M ri nou. Maledve tout bon? Nou si m maledve? Ebyen ok. Bon. E je vous aime. M ale. M te jis kòmsi vle pale, vle di mo pa m, paske sa k ap di yo, se pa sa ditou. M ap redi l ankò, m pa t joure manman moun, m te joure manman yon fake paj mwen te panse ki t ap enmède m, oubyen yon fanatik mwen te panse ki t ap enmède m, ki vin vire pandan ke m ap resevwa de mo, mwen di mo sa yo m konnen yo deja. M di mo sa m konn mo sa deja. So, pa gen moun, nenpòt moun te ka fè erè sa. Dayè, pa gen moun ki pa, moun ki panse ke nou pral ekri m, nou pral joure m pou nou fè m pale yo, m tou di nou sa, nou pa bezwen eseye. Menm lè n te di m entèl di yon bagay de mwen, nou pa menm bezwen eseye. Si m vle pale, m ap monte, m ap pale. Men bagay kòmsi moun panse ke ou pral ekri m sou telefòn, ou pral fè m pale, ou pral, non, pa fè l. Sa se domèn mwen li ye, pa fè l. Ou konprann? Pa fè l, paske se pa sa k pral fè m pale, se pa sa k pral fè m si, se pa fè m dat. Ou konprann? Bon, wè, kounya, akoz de sa ki pase, m pa bezwen konnen kiyès ki t ap ekri m. Si se gwoup A, si se gwoup B, ou konprann, si se gwoup A, si se gwoup B, si se la pèsòn an swa ki t ap ekri m an kesyon, si se la pèsòn an kesyon ki t ap ekri m, m pa bezwen konnen. Nenpòt moun ki ekri m nan, m p ap okipe nou kounya, m ap jis gen pou m defann tèt mwen, oubyen nou ka ekri m, fache m, monte m fè yon ti bout videyo, men quand il s'agit de nou panse ke nou pral fè m pale, nou pral fè m di, nou pral fè m dat, non. Si m bezwen pale, m ap rele moun nan an pèsòn nan telefòn, m ap ba l presyon pou m ba li, pou l sispann, pou si e li m panse k ap fè m yon bagay, pou l kite m an repo. Men monte pale avè nou ankò, monte kòmsi di betiz avèk yon moun ki enève m ankò, m p ap menm okipe l menm. Dayè, moun sa nou wè ki m te bagay avè l, m te nan diskisyon avè l la, n ap gade byen, n ap wè mwen bloke l. Mwen bloke li sou telefòn nan. Ay, wè, nou wè, mwen bloke l. Aprè sa, l al fè yon dezyèm fake paj. L al fè yon dezyèm paj pou l ekri m. Ou konprann? Lè li, nou konprann? Lè li fè dezyèm fake paj la, mwen reponn li, mwen bloke l ankò. Ya, lè l vin fè yon twazyèm paj, twazyèm paj la, m pa janm reponn li. Twazyèm paj la, jan kòmsi mesaj la te di an, se kòmsi se sa li te ye vre, paske nòmalman nou plizyè, gen plizyè paj k ap ekri nou, plizyè paj diferan k ap ekri nou, ki ap joure nou. Se kòmsi yo kreye plizyè paj, yo kreye sa pou mwen menm, paske paj pa m nan ki t ap joure m nan, li rele Melou. Ou konprann? Paj ki te kreye pou joure m nan. Paj ki kreye pou joure lòt moun yo, m pa konn kòman. Epi gon dènye paj ki vin ekri nou tout tou, ki ekri m, ki di m konsa. Li kòmanse joure m pa okipe l. Epi l di m konsa, m p ap okipe w tande. Sa vle di, li wè ke sa m t ap di l avan yo, m fin di l li, m pa sou bò l ankò. Konsa tou, se ka, e ka yon lòt moun, vu ke kòmsi m te gentan, sa gentan pase, e ka se kèk lòt moun ki ap eseye vin pran ti pati pa l oubyen vin ensilte mwen pou l wè si m ta di l yon bagay ki deranje pou l pibliye etsetera, epi m pa okipe li, li di epi oke m p ap okipe w tou, l al eseye atake lòt moun, men pa kont mwen menm li ban m vag. Bon, sur ce mes amours, je vous laisse, se sa sèlman m te gen pou m te di nou e ke mwen te di se yon ti videyo m ap fè, m p ap okipe moun ankò k ap ekri m, k ap di m sa k pase, sa k pase, sa k pase. M te di ke m p ap okipe moun k ap di m jan de trik sa yo. M te jis di ke m ap fè yon ti bout videyo pou m di men sa ki te pase. Okontrè, mwen pale avèk anpil rezèv, mwen fè anpil rezèv. So, jiskaprezan m pa di men sa k pase, men sa k koz sa rive jiske la. Mwen jis di men sa ki koz mesaj la te sòti. Ou konprann, men sa ki koz mwen te reponn konsa tou pou moun k ap di m maledve yo sitou. Kan se moun k ap plede joure m maledve yo, mwen plis fè videyo a pou yo. Ah, bon, mèsi pou ekout nou, mèsi pou tan nou te prete m, nou te tande mwen. M panse ke m ap fè nouvo videyo pou nou. E l ap difisil tou pou m fè videyo. Premyèman, mwen pa akwo avèk YouTube. M pa vrèman akwo avèk YouTube. Mwen gen lòt mwayen mwen kreye ki gen rapò avèk entènèt, mwen fè kòb, men m pa vrèman akwo avèk YouTube. Paske lòt mwayen mwen kreye yo, m wè yo plis entèlektyèl epi yo plis aprann ou lòt bagay. Yo plis fè kòmsi lespri w devlope. Ou konprann? Imajine w jodi a, mwen rele nan Unibank, yo jis ap ban m enstriksyon, m ap fè de trik. Se kòmsi m pa t aprann fè l nan telefòn mwen, m pa t ap janm kapab, m t ap sipoze ale nan sikisal la. Menm lè sa m ap fè a, m pa fin fè l non. Paske gen yon bagay ki anpeche m fè l, imèl mwen te gentan sou sistèm nan, m pa ka rantre imèl la nan sa m ap fè an, kòm m oblije al nan bank lan kanmenm. Men pa kont, si kòmsi m pa t kòmsi enstwi tèt mwen, m pa t ap kapab fè l, m t ap oblije al nan sikisal la dirèkteman pou m al fè sa yo di m fè yo. Nou konprann? Sètadi mwen itilize lòt choz, m pa vrèman akwo avèk YouTube. Dezyèmman, m se yon moun ki un peu timid. Se pa, m pa timid anpil non, mwen un peu timid. Mwen yon ti jan timid. Se sa k fè m pa vrèman kòmsi aksantye sou YouTube. Men m ap pote lòt ti videyo pou nou, lòt ti videyo konsèy. E mwen gen yon videyo pou m pote pou nou de amitye mwen menm a zanmi m nan ke m te pibliye sou IG an. Nou gen 10 an zanmi an. Mwen ap fè yon ti videyo, m ap pale nou de amitye mwen. Men l ap difisil kòmsi pou n jwenn. Men l ap pran ti tan paske m Menm lè m di m ap fè li, timidite oubyen parès fè kòmsi m pa fè videyo yo vre. Lè m di bon m pral fè yon ti videyo. Depi lontan, se pa kounya non, depi lontan. Nou konprann? E pou moun k ap di m rayi moun pou chanèl YouTube la, m ap tou di nou sa ankò. Mwen di nou ke YouTube pa diplòm, li pa doktora, li pa metriz. Ou konprann? Aprè, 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 lè m nan 50 an m ap tranble sou ti baton, m p ap ka lonje plak YouTube mwen, bagay YouTube mwen yon kote pou yo ban m respè. Men si m lonje diplòm mwen, si m lonje doktora m, si m lonje nenpòt kwa, y ap di se quelqu'un de connaissance. Y ap di c'est une intellectuelle. Nou konprann? Sètadi, e YouTube pa doktora, li pa diplòm, li pa anyen. YouTube pa menm yon sètifika menm. Sètadi, m pa ka rayi moun pou YouTube. Mèsi pou konpreyansyon nou.